Yo, Lendy, sa k ap bay la baz? Tèt frèt, bro, tèt frèt. Bon, tèt frèt vre. Kounye a depi, kounye a sa w gentan manje a, m wè bouch ou gra menn. Mwen m poko pran anyen non frè. Mwen m kon kòmsi m pran, men m fala nèg la tou plen la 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 m fin di sa m gentan pran. Ou pa bon bouch mwen. M pa ba w manti la kounye a m pral pran ti bagay la. Jess! Wi? Vin ak bay la mwen! Wi, m pa vin avèk pa Lendy a tou? Non, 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 misye pa p manje, vant li plen. Kòman non an? Antouka, enben, ou menm ki bay bagay nan kay sa ka jodi pou m di w pa p manje vant ou plen kounye a vin di. M pa t antre. Sa k pase w? Te di w di pou ki? Yo, m ap fout ou kalòt wi menn! Ah monchè. Yo! Mwen kòmsi kay te plèp plèp bay vou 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 yo di. Yo fout tan pou mwen, m pa ta se bay mwen avèk ou. Yo! M ap la mwen pou ou frè. Gadon nèg. De nèg frè. Yo! M pa konn sa fè. Mwen m vle wi. Yo, se pa mwen. Ni kaka. Wi Lendy, Lendy. Lendy bon sou mwen. Baba.